santi w? Kòman w santi w? Ou gen de pitit avèk Alexandre, men se nan manman w yo ye? Epi ki avni ou pral gen nan Alexandre? Sa ou wè se deyò ou tande bo, yo lage l atè pou ou. Tèlman Alexandre se yon nèg ki sanwont, li pa gen rapò avèk okenn fanmi w, pandansetan pitit li nan men manman l. Pa fè wont non tande. M swete w met moun sou tande, met moun sou. Non! Non, lage! Non, pa fè sa. Lage m di nou m pa gen kòb deja, lage. Ann ale, m pa bezwen kòb nan men w. Ann ale! Ann ale! Avanse, vini! Sa w gen? Sa w gen? Sa w gen, Laura? Sa w gen? Epi fè gwo kri sa a. Sa w genyen? Bouch mwen, sa w genyen? M jis pa vle fè bagay sa. E m pito se te yon kochma paske reyalite sa rive vre. Sa sa cheri? Kòman pou m pran konsyans sa maten? Kòman m ka fè? Eksplike m kòman pou m fè paske pa gen yon lòt bagay ki pase nan lespri m ke sa. Ofiramezi w ap bliye sa, ok, ofiramezi w ap bliye sa. E sa k fè m te fè w jwenn avèk sikològ la, ok. Epi pa met sa nan tèt ou. M gen enpresyon se paske w al dòmi, w ap panse a sa ki fè w reve. Ou konprann mwen? Repoze pou kouche cheri. Kouche, kouche. Repoze. Kouche. Mimi, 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 Mimi. Sa Mimi sa fè la mezanmi? Mimi, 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 Mimi. Oh. Bon chache yon Mimi, tann dat sa m pa Mimi, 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 Mimi. M pa kwè. M pa kwè pou m pa ta, pou m ta pèdi Mimi sa ankò. M pa kwè sa, e pa vre. Genlè Mimi ap dòmi yon kote la kanmenm. M pa kwè. Sa fè 3 Mimi mwen pèdi. Oh! En en, m pap pran sa. Oh! E pa vre! Mimi, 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 Mimi! Kot Mimi sa a? Oh oh! Ah, m gentan konnen wi, kiyès ki pou ta vòlè Mimi an. Kèk ta fyatè, depi yo vin, depi yo wè yo vin bwè kleren, e chak moun yo vin vòlè pou yo manje. Mimi, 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 Mimi! E pa vre, m pa vle di Mimi sa, e pa vre. Mimi, Mimi! Mezanmi! Pou ta di se yon ti ka kleren nan zòn nan wi ki vòlè chat sa. Depi yo vin bwè kleren, se chache chat moun vòlè l pou yo manje l. Tonnè boule m, wè moun ki manje chat sa, konsa pou l ap remèt mwen chat sa. Jan l vòlè l la, konsa l ap remèt mwen l. Mwen menm wi, haay! Yo pa konnen, e pa vre, m pa kwè. Chat la yon kote la kanmenm, ban m rele l pito. Mimi, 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 mimi. Non, e pa vre. Baby. Oh chéri. Ou kite m anlè ou vin la? Poukisa? Sa w fè la? Ah, yon ti jwèt m ap jwe la. Bon, mwen se yon pwoblèm ou genyen wi. Pa ditou. E ou kite m anlè ou vin la? Ah, m poze m la. Ou vin jwe olye ke w jwe avè m anlè a? Men abò la chéri, abò bò kote. Non, men m ta anvi jwe avè w menm. Bay jwèt pa m pou m fè tou. Se pa rezon pa w yo menm. M gen jwèt pa m pou m fè tou. Men apa n ap jwe? Sa vle di ti pastan m yo, olye ke w pase yo avè m, ou te pase yo nan telefòn. Ah chéri. Epi mwen m ap chèche w anlè a, m pa jwenn ou. M pa m la, menm la, m pa lwen chéri. Ou pa t ka di m sa? M ta vin jwenn ou. Bon, apa w vin jwenn mwen? Antouka, pa gen pwoblèm. Antouka, m gon grenn jwèt mwen m pral fè avè w la. M pran adoken nan pòch mwen. M pral fè yon ti jwèt avè w. Adoken sa, m pral jwe tonton palmis. Poukisa? Sa k gen ap bolòt. Oh oh, bon. Sa k gen ap bolòt. Sa k gen ap bolòt. Poukisa? Poukisa? An palan de sa, cheri, tizan n pral gen la, depi n marye? Jou konn rive, wi. Se avan yè m ap sonje nou marye, cheri, pou n gentan gen tout tan sa a. Ah! Al kalkile pou wè premye pitit ki laj li gen. W ap fè kraze m! Sou kaka ki manje Mimi m nan. Vwazin, sa ki la? M pa pale avè w non. Non, ou pale avè m. Mouche m pa pale avè w. Non, avè m ou pale paske ou di tout kaka kleren se vòlè yo ye. Ebyen si w konnen e ou menm ki vòlè Mimi m nan, ban mwen l. Non, non, ou frekan anpil, ou pa ka pè di Mimi w pou di se kaka kleren yo ki vòlè l, ki manje l. Ok? Ou poko wè m frekan. E lè w pral voye Mimi an ban mwen, w ap. Oh non, non, sa se derespektan. Ah non, oh, mwa. M pa pale avè w. Nicolas Bell. Ou vin sou m pa pale avè w. Si w vòlè Mimi an, ban m Mimi m e sa m di mwen menm. Oh, Nicolas Bell vòlè Mimi. Oh non, pa vre. Ou konprann? Wè, wè, sa m pral bwè la. White Label. Sa pa enterese m. Ban m Mimi m, se lanmou l ye, ban m Mimi m e sa m di w mwen menm. Kòman m fè vòlè Mimi w la? Ou te wè m t ap vòlè Mimi w? Kaka kleren ou pale twòp, ban m Mimi m se ou k vòlè. Paske mwen m ap chèche. Ah, pou w pèdi Mimi w nan katye a, ou just pèdi yon Mimi, w ap chèche Mimi w ou pa jwenn li, epi w di tout kaka kleren se vòlè. Sa vle di ou pale avè m. Ou di w pa pale avè m. Ah, ou dakò avè m ou t ap pale paske ou di tout kaka kleren se vòlè. Sa vle di ti Mimi w la. E pa ti Mimi m konn wè tou mèg la la, ou panse m te ka vòlè. Men genlè l te bon nan bouch ou. Kaka kleren, konn sa k pase ban m di w. Ou wè jan moun nan vòlè Mimi an, konsa l ap vomi l ban mwen. Sa pa gade m. Mimi w pèdi a, èske se on chat ou ta chat? Ma chat. Wi, èske se ta chat ke w pèdi a? Ou wè chat sa, ou p ap janm jwenn li nan vi w. Chat sa, ou reve gran. Ou ta bon anpil valè. Si se ta chat ou t ap pèdi a, li t ap nan men m. Wi, si ta chat t ap pèdi, li t ap nan men m. Men si se Mimi w ap pèdi, m pa konnen. Ou t ap ri m. Ah, kòm ou panse m pa ka gen chat bwa, e bon, si sèl Mimi m ka manje, enben, ou wè aprè kat pòtrè. Pach pach. E vre, doktè rèv bebe. Enben vin pran Mimi an, men Mimi an la. Vin pran l. Ou pa sou sa vre bebe. Kaka kleren. Pa w sou moun. Ap jwenn avè m tou. Eklere. Enben ok. Bon, ban m di w, genlè bliye. Ni ou ni madanm ou ni pitit ou dwe m wi. Epi w vin pale tenten la. Nan kisa yo dwe w la? Pot kòb la mwen pito. Ki kòb yo dwe w la? Kisa madanm mwen dwe w la a pitit mwen? Lajan sou wè fò w bay. Kisa w ap vann? On ti malerèz pye blanch ou ye. Epi w ap di moun lakay mwen dwe w. Kaka kleren bouch ou. J'aurai ta chatte. Ou mèt tann, mèt swiv pou wè. Si w bliye dat maryaj nou, sa vle di ou pa renmen m non, relasyon pa bay l enpòtans non. A pa di sa cheri, Men malgre, bon, oh, non, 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 e blag m ap fè. Dayè, m felisite w pou sa. Ou pran kam nan relasyon an, ou pran swen m, ou fè tout sa yon fi ta dwe fè pou yon gason. Men se nòmal, se mari m ou ye. Wi, men gen fi ki te pa fè l. Dayè ou toujou ap di m pa gen tan akoz de travay mwen. Imajine w m chita la, yon marengwen gen dwa mòde w la, epi w di e mwen ki fè l mòde w. A cheri kite sa, ou konn ki chita bò kote nan nan kreye pwoblèm. Non, se te yon parantèz. Ok, nou tou fèmen l la, kote l te ouvè a nou tou fèmen. Ooh, Manmi a papi. Apre sa. Apre sa, nan men w. Nan men m nan kisa? Sa w pral fè pou mwen an? Kisa li ye? M bezwen yon bagay. Kisa cheri? Kisa w vle? Yon ti bagay pou fè pou mwen pou m manje. Nikola, de byen jwenn, de byen kontre. Se nan chemen jennen yo kenbe chwal mare. Nikola, m mache nan tout savann nan, chak kote m rive, yo di m ou nan yon baz diferan. Ou apante tout kòf ou nan jwe domino, jwe kat, vale kleren. Kounye a gade yon boutèy nan men sa mezanmi. Aben, m pa gen dwa m. Kounye a m pral rive yon kote, yo ta di m ou tonbe endispozisyon, epi yo t ap rele m kòm ti sè w pou m vin chèche w, m ta pral di sa se gran frè m, se ti sè l. Kòman ti sè m nan? An, m pa sè w? Gade, pa nève m. Kòman ti sè m nan? Oh, e pa ti sè w mwen ye, Nikola? M di w pa nève m ankò, kòman ti sè m nan? Nikola, e pa ti sè w mwen ye? W ap nève m. Yo di byen, yo di byen. Wè si m pa t bezwen kleren sa pou m bwè, m t ap vide l nan tèt ou wi. Yo di byen. Paske m gon ti chat m pral manje dèyè a la, sa fè m achte kleren. M konprann. Ti chat la pa gwo, tou mèg. Vòlè pa konn wont. E fanmi vòlè k wont. E fanmi vòlè k wont. Vòlè pa konn wont. Ou pa wont Nikola, ou gen pitit w ap leve. Okipe l. Oh, e ta fyète paran yo. Fò ta rantre nan dosye a. Ou pa konn wont Nikola, ou gen 2 pitit fi w ap leve. Nikola, Nikola, nan yon stay sa. Kounye a se sa w fè rive Lora. Ou fè jenn gason demantibile pitit lan, dechire pitit lan. Kòman demantibile l te gen nan kòt avè yo? M pa konn si pitit sa pa pran sida. A men l te nan goumen. Ou fè jenn gason fè kadejak sou li. Mwen. Epi kounye a w ap ranse nan lari an, Mwen. se tafya w ap vale. Mezanmi franchman bagay la fè m mal mwen menm. Li fè m mal paske dat m ap mache nan lari Pòtoprens jenn gason poko janm vyole m mwen menm. Jenn gason poko janm vyole m. Mwen menm ki detaye, mwen menm k ap mache nan tout lari, nan tout savann, ti bout jip, ti bout pantalon sou mwen, gason poko janm vyole m. Malerèz la fèk ap leve yon timoun ki tèlman bon, timoun ki respekte moun. Se ti nyès mwen ye. Se ti nyès mwen ye. Kòman ta fè fè kadejak sou ou a? Sa w ye? Kòman sa m ye a? Paske m nan tout lari, se yon jenn fanm tankou tout fanm mwen ye, m anfòm, mwen byen kanpe. Mwen byen kanpe. Kounya la pou pitit la, m pa konnen sa l ap devni, ti pitit la twomatize. Ou pa menm rive wè l. Nikola, fò. Pa wè w byen. Wè, m kòmanse pa wè w byen. Paske wè ti chat mwen an la, nèg m bay touye l pou mwen an se moun nou konprann, li fin manje ti chat la, m pa gen tan manje nan chat la. Sa sa. Gade. Gade jan l fini sou konn bagay ki mouri nan lòt. Oh! Eben, si m feed ou, feed li tou, paske se frè m ou ye, e fanmi m ou ye. Ou konprann? E pa frè m ou ye, si m feed ou, Kounye la, ou tèlman sou, ou pa ka fè diferans ant frè e sè. Lanmerd Nikola! Lanmerd ankò Nikola! Gade tan l! Eben, ou ta fè m pèdi ti chat mwen an la, m al manje chat la. Chèch! Foli papa! Mèsi. Mechan! Vòlè! Odasye! Oh, gade eta sa! Kounye se fanmi w ye tou? Mechan! Franchman m rayi mesye an, m rayi l vre. Mwen menm se Bondye fè sa pou mwen. Gason tèlman mechan, Bondye gentan wè m pa ta ka gason. Franchman, li konn sa pou m te ye! Bann mechan, bann foli papa! M pa bliye non tonton Palmis lan. Fò n fè l wi. Poukisa jodi a? Ou pa vle m fè l? Ou pa vle m fè l? Non, si w pa vle m fè l, pa gen pwoblèm. M ap tou bo w paske m pa. Hein? Mi ale nan ale. Nan ale? Oh, mwen tonbe. An palan de sa, e pa yon bagay m te fò ladan l non. Kiyès li ye? Tonton. Tonton? Wi. Si e tonton, e ou k ap bo m wi. Si e pa mi, se mwen k ap bo wi. M ta plis renmen mwen k bo. Bon mwen. Hein? Bon, bon mwen. Bon wè kisa? Bon mwen. Ah, pa mis li. Ou menm k ap bo m. Non, e sa m t anvi menm mwen k pou te bo. M te ka fè plis. E ban m bo non. Mwen renmen w cheri. Mwen renmen w anpil tou cheri. Jis ki bò lanmou nou ap rive? Bon, m espere jiskaske nou granmoun. M ta swete nou mouri ansanm tou. M pap ka ale m kite w. Bondye k konnen. Plus infini lanmou. Je t'aime. Je t'aime. Ban mwen talè a m ap ba w. Dakò cheri. Talè m pral travay. M pral travay pita. Ou konn sa. Zèl la kòmanse chanje. M pral travay cheri. Ale non cheri, pa fatige w. Bon. Baby. Hosanna, béni soit, béni soit, se o Jezi, gade mizè m non papa, pote m sekou. Men, tifi sa menm mesye ka achte pantalèt. Oh! Kòmsi tifi sa e pou pantalèt sèlman lap travay non sa se pou Angela mezanmi oh hee gad valè pantalèt tifi sa genyen mezanmi hee humm menm lè yo di fò gen pantalèt men sa mezanmi ou pa konn sa tifi sa pral fè a pantalèt konsa non mezanmi pitit la achte pantalèt la achte l achte l achte mezanmi oh tout kalite. Tèt chaje. Gade de mizè, gade, gade. Ooh, Letènèl, retire m nan sa m ye a non, Senyè. Jezi, se ou m sèl m genyen wi papa. Tèt fè mal sa retire l pou mwen Jezi. Kansè sa Letènèl retire l lakay mwen non Jezi. Tout pwoblèm se pou mwen Senyè. M dèyè lajan pou mwen menm. Lajan m vin chache la. M pa konprann. M wè se pitit fi w la, m wè se bouch la lave. Nou dwe m lajan nou pa janm ban mwen. Sa k pi rèd la, papa l m wè l ap ban m pwoblèm. L ap manke m dega. Kòmsi se konsa w te ka rantre kay moun? Kòman m t antre? San onè? San respè. Sou tèt lajan nou dwe m nan? Ou pa ka tann? Non, m pa ka tann mwen menm. Cheri, ou konnen sa k genyen? Si w te konn pwoblèm ki nan tèt mwen la, ou pa t ap janm vin fè estera pou ti monnen pitit mwen dwe w. Madanm, tout moun gen pwoblèm. Konbyen fwa m di w Ayiti dwe Lafrans, Lafrans dwe Ayiti? Ebyen, w ap resi peye m mwen menm. M pa Ayiti, m pa Lafrans. Ou pa ka tann? Sa w pa ka tann? Grangou, grangou. Nou dwe m ap ranse avè m. E sa fè manman pran tout sa m jwenn la nèt. Sa k ap ranse avè w konsa? Mari w. Bon, w sanble a ranse deja pou yo pa ranse avè w. A e sa w di? M pa ranse pou ki tout. Ah ah, m pa konprann. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Gade! Bon, gade, madanm. Gade koze. Gade. An, nou dwe manke m. Anmwe! Ret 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 ban m kilòt la. Madanm, ba nan. Ban m al fè pit mwen. Ban m al fè pit mwen di w. Woy, gade yon ti grangou, m kite l pou ou tande. M kite l pou ou. Paske sa k nan tèt mwen pa nan pye m. Si e pa t sa, gade lè anba ou ta ye t ap jwenn ou. Sa k nan pye m pa nan, sa k nan tèt mwen pa nan pye m. E ti grangou w ye wi. E ti grangou w ye. Paske w pa ka ret tann yo ba w ti monnen yo dwe w la, e ti grangou w ye. On ti monnen pitit mwen dwe w se sa w fè? Vouzan madanm. Antouka leta pa bay dwa sa non pou on moun dwe w pou w ap sezi afè moun. Sa rele vòlè, e vòlè l rele. Ou tande sa m di w? Epi tout moun gen pwoblèm. M pa kwè e sa w ta vin fè la. Ou te ka tann ti monnen yo ba ou a. Atche oo. Si manzè te konnen sa m gen la, pwoblèm ki nan tèt mwen la. Si l te nan pye m m pa t ap ka mache. Antouka, w a bouyi yo pou bwè. Al bouyi yo pou bwè tande. Men sa m ap fè la. Sa ti rès ki rete yo, m ap pote yo pou Lora. Kot mizè soti mezanmi? Kot pwoblèm soti? Gade de koze mezanmi. Apa tout byen tonbe sou do m. M p ap fou non, m p ap fou, m p ap anraje. M ap mete tèt mwen sou de zepòl mwen pou m jere tout bagay. Cheve m pèdi. M pa ka al ankò non. M pa wè byen. Kote misye soti la vin pale, pale, pale. Ya, m santi m yon lòt kote la, pa byen menm. Mwen kwè pa fin manje ti chat mwen nan pou mwen. Hein? Vòlè, vòlè boutèy mwen la. Wi alo? Anfòm non sista, anfòm non. Ah, ou konnen, mwen la m ap eseye, m ap eseye, pa vre? Wi, m ap byen travay. Kòman nou ye la? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Dakò. Dakò, n ap pale. Dakò. Ou chita. Kòman ou ye pitit mwen? Kote kote ou ye? Kijan w santi w cheri? M sa va byen. Ou pa gen mal, pa gen pa fè mal ankò? Mezanmi, ou konnen m pot rad pou ou pitit. M pote de twa rad, m pot kilòt pou ou, m pote bagay. M pote kilòt, m pote rad pou ou la. Ti bagay m konnen ou gen bezwen yo. Kòman ou ye la? M byen, ou ale ou tou dòmi, ou pa vin nan kay la. Ou wè m fè 7 sou 10, ou pa vin moutre m leson. Ou pa vin moutre m leson. Se malad sa ou malad pitit, se malad. Men, kilè ou pral pran, ou pral nan randevou a la ankò la? Yo te di w tounen? Wi, yo te di m tounen aprè yon semèn paske m gen medikaman ke yo te ban mwen pou m pran. Men parenn mwen, sa w te fè papa w, kijan sa te pase la? Sa k genyen? Se te jis yon malantandi. Ok, se pa yon bagay ki grav. Imajine w, ann di ke jou a m te antre konsa. Kleren nan tèt papa m pa t kite ke l rezone ase pou l te ka konprann sa. Epi m antre m frape pòt lan. Jou an te tèlman gen anpil kliyan, m pa t ka deplase vre. Kounye a lè m antre, lè m antre, kounye a li fache sou mwen, l ap mande m kote m sot la, bagay sa yo. M di l travay la m soti m te jis fini ta, ou konnen, lè mari w la sou kisa l ka fè. Kounye a kòmanse, li kòmanse detaye. Li kòmanse pale anpil, kounye a l di m mete m deyò. Men poukisa w pa t rele m? E pa sa, paske m te gentan konnen kote m prale. M al kay Nadia, m pa jwenn li ditou. Kounye a lè m ale kay kòlèg mwen an. Pa t ka vin la. La te twò lwen parapò avèk wout la. Ou konnen e pa fòt papa m, depi l bwè kleren ou konnen kisa l ka fè deja. Pran lajan w pale avè l, malgre w pale avè l li pa janm di anyen. Si li gen t ap di m sa lè l ap sot lekòl la, li di pa de moun k ap pale papa m mal, tèlman l bwè kleren. Fò w pale a papa m pou wè si li te ka chanje bagay sa, paske se sa ki fè l rive jiske la. Imajine w, m konn abitye fini ta, kounye a kisa k te pran l la jou sa? Menm ou menm ou pale avè l li pa tande. Tafya ki nan tèt li. Ou pa wè jan l te de bò? Ou pa wè menm mwen li te anvi bat mwen? Lè m ap, bon, si m konnen sa ta pral rive w, m te tou soti deyò avan w. Pandan l mete w deyò a, m te tou sot deyò tou. Si m konnen sa t ap rive tou manman, m pa t ap soti. E paske m konnen si m te gen kay Nadia pou m ale. Kounye a lè m rive kay Nadia, m pa jwenn li, l pa la ditou. Kounye a m tou rive kay kòlèg mwen an, domaj li te gentan gen kliyan ke l ap resevwa. Ou konnen medam yo nan restoran ki yo konn fè lòt bagay a papa yo tou, donk mwen menm mwen pap fèl men m pa ka kritike moun nan si se konsa l chwazi viv, li te gen kliyan jou an lakay li, li pa chwazi. Jou swa sa m pa dòmi ditou non. M pa ka fèmen je m. M santi zantray mwen k ap fè mal, m santi m gon doulè tankou jou minwi sa lè m t ap fè w la. M santi sa, epoutan se sa yo k t ap pral rive. M gen pwa men pou mwen menm m panse se kòlè yo, se strès, pwoblèm ki te ki sot rive jou swa sa ki te nan kò w. A e papa m te leve jou maten an m t al lekòl la m pa t jwenn li m rele papa m nan. Jan w wè sa pitit mwen. M chèche w, m panse w t ap retounen paske w konnen papa w lè l fin swe nan lari l rete. Kote l jwenn li dòmi, m te panse nan lajounen w t ap pase. M pa ka rele w, m pa ka jwenn w sou telefòn. M pase toupatou. Nan ki lopital ou t ale pitit? E la m vini an, matant mwen ki mennen m lopital la m vin la. Sa w di m la a?